Donk se ansyen defansè ekip ASC a, misye ki se Fab Gilbert, nèg Pòdepè parèy anm, nèg lakay parèy anm. Donk e Fab ki ansanm avèk nou la. Fab monchè se yon plezi pou nou rankontre w aprèmidi a. Monchè Frantz, m salye w e m salye tout oditè Sport Pam yo. E m salye Diclo tou. E monchè m kontan anpil, sa fè lontan n ap pale nan telefòn but nou te di n ap wè FIU e m santi ke n kontan e m santi ke jan piblik la kontan tou but e jan bagay yo ap fèt la. Monchè sa fè kèk tan wi nou pa fè yon, m ta ka di reyalize yon entèvyou e m konnen nou gon aktivite ki ap gen pou fèt nan vil Pòdepè, se pwal nan mwa dout. Pale nou enpe non de aktivite sa, poukisa nou deside fè li, donk ki dat l ap fèt, donk ban nou plis enfòmasyon pou ke piblik la k ap gade a, m kwè moun Pòdepè ki anba live la k ap gade tou kapab gen yon ide sa ki sit yo k pral rann yo Pòdepè nan mwa sa, nan mwa k l ap fèt la, kapab gen yon ide de ka sa k pral fèt la. Monchè, m panse ke ide a se mwen menm ki te vin avè l. E lè m te rele Nesly, e m rele John, e m te mete ide a devan yo, apre sa, e nou vin kreye yon gwoup WhatsApp, m panse ke ide a vin elaji, e kounye a, e paske nou menm, e nou te di konsa, e pou jan nou konnen Pòdepè, kòman foutbòl la ap evolye nan vil la, antanke nou menm pitit Pòdepè ki t ap jwe Pòdepè, aktyèlman k ap viv nan peyi etranje, m panse li enpòtan kounye a la pou n pa kite spò a mouri anba. E se sa k fè n te vin avèk ide sa. E nou sezi okazyon sa pou n fè grenn match la. Men se pa sa sèlman nou genyen nan djakout nou. Nou gen anpil bagay tankou lè w pran, m te ka di w Imakile ki se tradisyon nou, ke nou sanse ke pèdi l. But se sa nou vle kenbe. E nou vin ap grenn match la, se sa k fè nou pa pran ekip deyò, nou pa fè yon tounwa. Nou chwazi ke pran ansyen veteran yo e avèk nouvèl jenerasyon, andal nèg ki t ap jwe Pòdepè k ap viv Ozetazini e lè nou desann n ap mele ak kèk grenn jwè Pòdepè kle. M panse ke pou n fè yon bèl match foutbòl, pou n familyarize nou, pou n moutre nan tèt ansanm nan inyon, but anpil bagay ka fèt nan vil la. E se sa k fè nou te chwazi yon dat ki se 16 out 2020, k ap yon dimanch pou n fè match la. Bon, 16 out 2020, n a pral jwe, se, ou di m se veteran? Veteran e Pòdepè avèk nouvèl jenerasyon k ap vini. Ah, nouvèl jenerasyon ki gen anpil, bon, m pa konnen yo. Nouvèl jenerasyon, m pa konnen yo, men veteran yo, m konnen kèk jwè nan yo. Ou ka ban nou kèk jwè ki ap la nan dat sa a? E m panse ke pou nouvèl jenerasyon, m panse w ap jwenn Kensky Boss Veron, e n ap jwenn Ribè. Ansyen moun. Ansyen moun, n ap jwenn, n ap jwenn Tipa, e n ap jwenn Nesly Prophète, John Bedley, n ap jwenn Jas, n ap jwenn Tikòs. M panse anpil bèl jwè, m konprann, e anpil bèl jwè ap la, e but pou n al afwonte veteran, e n konnen veteran gon bèl ekip tou. Wi, paske n konnen mesye yo toujou jwe, gen Jacques Alain Michaud, p ap nan match sa? Jacques Alain Michaud ap la, Horace ap la, e m panse ke pifò tout veteran ap la, e m panse ke nèg yo trè anbwase inisyativ la, sa k ap fèt la, e m kontan anpil, e pou jan yo fè m konnen kòman bri a rive nan zòrèy moun Pòdepè. Dènyè fwa, gen Yves Dorès ki di nou pa kab jwe yon konpetisyon konsa pou pa genyen, pou nou pa mete MVP ladan li. M mande ki MVP konn jwe foutbòl. Donk mesye yo te vle n mete MVP ladan li kòm lateral. Bon, se jis yon pou nou jwe. Men m panse veteran Rocky Bull ta sipoze ladan l, paske Rocky Bull e veteran Dorès. Nèg sa yo e veteran yo ye, menm si se te jwè laprès. Bon, m ap sonje dènyèman anvan m kite peyi a, Rocky Bull te jwe yon match pou retired, but se sa k fè nou pa rele l. Non, men m panse l ka toujou jwe. Antouka, nou pa menm bezwen mande zanmi spò pa m yo si m ap la. M ap raple ke zanmi spò pa m yo, Yvener Dorès ki ap swiv live sa, zanmi Konpa Events yo tou, se Fab Gilbert, misye pase de prezantasyon, misye se jwè, ansyen jwè ekip ASC a, ansyen jwè Pòdepè tou. Donk se de nèg ki yo menm e konn jwèt sa trè byen. Donk inisyativ sa, li pran li, se omwen on fason nan vakans lan pou kapab mete donk plis anbyans nan vil Pòdepè, pèmèt aske ti jèn yo ki ap jwe kapab fwote ansanm avèk veteran yo pou mete plis anbyans nan vil Pòdepè nan kad pral gen chanpyona vakans. Men ou di match la ap fèt egzakteman sou pak. Pak Kapwa Lamò, paske match sa nou sezi okazyon sa jis pou nou ka, paske non chanpyona a nou gentan gen non Imakile a. Chanpyona sa nou Imakile n ap fè a l ap rele Kopa Kile. E n ap rele Kopa Kile, men nou oblije sezi okazyon sa pou n fè grenn match la, pou n moutre ke nou sou teren an e n ap vini. Alò, mèsi bokou Fab. M panse n ap gen chans pou n repale ankò, paske n ap la jiska final konpetisyon.